Bon, jiska mentnan, lè nou te, dènye chita nou te fè ak otorite yo, te di, yo te di ke yo pral verifye si ke l ta rive anndan, ke y ap ban nou rezilta, menm o kou de semèn nan, men jis kounye a nou poko ka jwenn anyen toujou. Lè w di otorite yo, se kiyès menm? E di nou byen egzakteman. Bon, an palan de DG. Ok, DG PNH la. Nou chita pale avèk li fas a fas? Wi. Fas a fas. Nou pale avèk li. Men ki sa l di nou de Lucdor menm? Bon, sensèman, genlè se mwen menm ki te aprann yo ke Lucdor pa mouri, men nan entansyon yo, yo panse l te mouri. Genlè se mwen ki aprann yo sa. Kòman ou menm ki aprann yo ke Lucdor pa mouri? Wi. E kòman w fè konnen Lucdor pa mouri? Bon, daprè rechèch ke m fè. Ok, ok. Kounye a, lè w aprann DG PNH la sa ke Lucdor pa mouri, kisa l di w? Bon, li di m ke l kapab fè swit legal. Men swit yo toujou jiska mentnan ke fanmi nan toujou rete ozabwa, ke nou poko janm ka jwenn repons definitif. Modèl FM. Men, gon ti konfizyon la. Ou di ke DG a di l pral verifye. Kòman sa? Bon, se sa, paske li menm ke, si l di l al verifye, paske l pa, li pa, li menm li te panse nan entansyon ke l te mouri. Se mwen ki aprann li ke li pa mouri. Tanpri abòne avèk chanèl la pou ka toujou ede nou e ankouraje nou ak travay lan pou n ka toujou pote bon jan videyo pou ou. Mèsi.